Ranje kò w menm, plis sa pa vre. Mesye, mesye, pa pran dènye chans nou, mesye. Wè la? Si m ap gad misye la, misye nan bon pozisyon. Admèt ke m pa kapab. Dimitri, nèg yo manke touye m la menm. Nèg yo manke touye m. Ok, pa yo fè ap byen. Bay kòb la! W ap pran nou pa inosan. Oh, m pa konprann. Apa m tande misye ap on bann bri ap pale. Shit. Kòman ti jan tchoule. E konnen nèg kòmanse antre nan laj. Papa! Oh, oh, èske pitit gason? Kòman ye pitit gason? E pa vin blanchi nèg, papa. Kòman ye pitit gason? Nou la, a, pitit gason, kòman ye menm? Ah, ou konnen ti travay la, papa. E, pat baton. Bay rezo, papa. M soti nan yon bon lakou, papa. Mezanmi, gade m pa wè. Vrèman vre, m al depoze CV m jwenn ti travay la, papa. Oh, ou pa moute menm non ti gason. E pa vin blanchi nèt, papa. Ou konnen pitit gason, nèg kòmanse antre nan laj. Medji, apa ou pa janm pale m de madanm ou an menn? Bon ok, an nou kite sa, an nou kite sa. Poko, poko, pa kite sa monchè. Non, ki madanm li ye? Ban m di w, an nou kite sa, ou pa t ap pale m, ban m di w. Ey! Apa depi lè Oski fin jwenn travay lan, ou pa janm wè misye ankò? Ah, m p ap ba w manti baz, m pa janm wè misye vre non menn. So, ou konnen kòman Ayisyen ye tou baz. Bon, Ayisyen wè la, depi Ayisyen li menm, li te gentan jwenn yon ti bagay, yon ti djòb. So, li bay vag menm, paske li vin pa rete sou ankò, paske ou konnen kòman Ayisyen ye deja. So, Ayisyen an li menm, depi li gentan gon bagay l ap fè, sa vle di li ka defann yon ti monnen. Ok, pa gen pwoblèm. Misye ap jere lajan l. Men kanmenm, kanmenm, konn misye ap rive sou nou kanmenm. Alèz monchè. Paske m konnen nou 3 bay sa yo nou se bon patnè. Si nèg la jwenn yon travay, fò misye te ka kreye de mwayen kanmenm pou l jere nou paske nou pa sou anyen menm. Nan wè sa, m pa wè w menm ti gason. Ti gason men ki fè. M te pase bò kote w la. Ou fè tchè mwen kontan, ou fè tchè mwen kontan. Ou konnen kòk moun pa tèl. Fò chita non. Gen pa gen lòt chèz la papa. Sa epi sèl sa m gen la pa pale sou li mèsi bon dan. M ka ba w fon plake. Mèt fon chita, fon chita. Kounya m jwenn travay la papa, gon jan sa rayi men. Non monchè. Kòm se la m te leve m oblije, ou konprann? Bon mwen chita monchè, mwen la m ye monchè, mwen moun kay la, mwen plake moun nan. Wè, de gason la kòmanse pa bon vrèman. M fè jounen an nan travay se sou ti bagay dous, bagay dous. Ah wi bagay, bagay tankou yo fè yo mou avè pay diri. M konn wè bagay sa yo tou wi. Sa e bagay dous, mate, mate. Wi, yo mate. On lè fò m moutre w fò m al nan boutik la. Ah, kounya yo mete boul mate, bon chita sou boul mate. Ou konprann. Papa, sa k regle menm? Kòman jaden yo ye? Ti gason, konnen jan w ap gade lakou a la, bon, se pa gen gran choz. Pa gen gran choz, non. Men, mwen wè lakou a chaje bwa, papa. Ah, wi, bon. Gen lè w pa travay kif kif ankò. M vin yon ti jan, do granmoun kòmanse ale. Men papa, rad sa yo fò, m ka chanje lavi w nèt. Rad sa yo ti gason, menm si nou ta rive nan kenenpòt nivo, bon. Ou konnen fò, si ou pa nan travay, papa, ou pa ka fè sa. Pou jèn gason k ap mache, bagay sa yo ki nan chanje rad chak jou. Ou konprann bagay la, eh? Papa, m te di ke premye kòb m touche, se ou menm pou m bay li. Ah, ou ba, ok, ou toujou ti bagay, vin nan ti bagay pou mwen la? Sa vle di ke m vin avèk. Oh, Bondye, papa, se sa gen lò gen jenn ti gason ou pa kite nan vakabon. Sa vle di ke m gen 300 dola ameriken la. Ok, 300 dola, ban mwen tout. Ameriken li ye, papa. E pa se ameriken? Yeah, ameriken. Lajan vèt. Yeah, ou, yo vèt, yo vèt. Ou konnen granmoun ye, pa tèl, lè w al chanje l, y ap ba w yon pakèt kòb, ou konprann? Sa vle di ke m gen 300 dola la, sa pou mennaj mwen an, m ap pote l ale. Ok, ok. M ap ba w 200 dola, non, 200 dola m ap ba w. Bondye, papa, mèsi Seyè. Se ou menm ki leve m depi tou piti. Ah wi, m konn sa, m goumen avè w anpil anvan w rive nan gwosè sa w ye la. Sa vle di 200 dola sa. 200 dola. Pou chanje, sa vle di ke w ap chanje l, l ap bon, yon bon ti kòb, papa. Oh Jezi, papa, mèsi Seyè. Mèsi anpil, wi. Mèsi anpil Seyè. Sa ban m plis ke semèn nan. M ap manje pa 200 dola. L ap ban m 200 semèn. Pou yon jan mete bagay nan kay la. Pou m met bagay nan kay la. Sa vle di w a fè jaden plis, konnen gen. Eh, ti gason, m tèlman kontan wè w, ti gason. Papa, m kontan wè w anpil. Oh, mwen m di w sa, monchè. M pral gen konje nan travay mwen la. Ou pral gen konje, ou pral gen. Sa w di a, sa vrèman enpòtan baz. Men, sa ka rive, ou konnen tout Ayisyen se Ayisyen, men tout pa menm. Sa ka rive, mwen menm ka gen nan tèt mwen, tankou si te mwen menm ki te gen yon bagay m t ap fè, tankou m t ap antre lajan, m te ka jis chwazi m te mete m avèk misye. Men, eskize m, men misye li menm, li ka pa met sa nan tèt li, èske w konprann? Sa vle di tout Ayisyen se Ayisyen, men tout Ayisyen pa menm. Ban m di w, gade lòt jou la nou touche yon ti kòb, nou chèche jwenn a nèg lan bay sa yo, nou jere sa. Nèg lan te ka kreye dè mwayen tou pandan l nan ti travay sa, lè l touche l te ka vini nou bwè, nou bwè, nou pran ti plezi nou ansanm, jiskaske pou nou wè amitye an toujou la. Pou m di w byen baz, sa vle di, sa ka rive w menm, ou ka gen yon bagay la, ou chwazi w pataje l avèk yon moun, men moun nan li menm lè l gen pa l la, li ka pa chwazi fè sa. Sa vle di, so, sa ou mete nan tèt ou a, Ayisyen ka pa, lòt la li menm li ka pa mete nan tèt li. Nan deyò a m fè yon plis tan, ou konprann? Ah, wi, ou fò vini, ti gason, pou nou mache, pou nou wè kòman jaden yo ye, nan. Depi nan lizyè, bon, e madan Ti Pòl lòt bò a la. E, rakèt la kraze nèt, wi. Bon, pa ranje rakèt la, papa. Ou konnen de granmoun pa bon, nèg pa ka fè efò. Dezyèm, men travay mwen. Gen lè yon kamyon wòch m pral bat. M vide nan lakou a. Ah, ok, pou n kraze kay sa, ou konprann? Paske mwen, n ap chanje, men lòt semèn nan se gwo bagay, yon machin m bezwen achte la menm. Men, depi w met kamyon wòch sa la, chak vakabon k vin nan kay la, n ap gen wòch pou n kraze yo wi. Papa, m ap vin nan lakou a pi souvan pou ban m bon bagay. Sa vle di w ale? Ah, non, m ap tounen paske m pral kot mennaj mwen anba la. Sa vle di, oy, men do a ki jan bagay. M ka dòmi la, paske m pral kot mennaj mwen anba. Sa vle di w ka vin la fò m ta prepare pou ou. Men ti gason, ou konnen depi w kòmanse ap travay konsa, sitou nan zòn kote nou evolye a, zòn yo pa bon monchè. Oh, fò pa tèlman fatige kò w. Non, non, si se pou fatige, m pa fatige, sèlman m gon tè dèyè m ap pike la, men m pa fatige kò m. Men bon, m gentan ale w, paske m gentan ba ale, men anvan m kòmanse kontinye nan travay la, fò m ba w kèk bagay pou m mete. M konn sa, papa. Wi, wi, chè, ou konn bagay. Ti bagay ou ban m nan. Wi. Mwen poze CV a, m gentan jwenn travay la. Ebyen konsa bagay la ye. Sa vle di Bondye avè nou, Bondye avè nou. Lè nèg k ap fè mal yo, bon, Bondye ap kontre avè yo. Bon, m gentan ale, papa. Ebyen pa gen pwoblèm, ale non gason. Ok, ok. Se kòb la, papa. E m pa chifonnen l non. Oh, se pa konsa, papa. Ah, kòman e ke pa chifonnen? Oh, chifonnen l, yo p ap pran l. Ok, pa gen pwoblèm. M p ap chifonnen, monchè, m p ap chifonnen. M ap vini. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, jere l, papa. Eh, ti gason vin la, li ban m 200. Li di m pa chifonnen. Mwen gen nan pòch mwen, ebyen. Eh, ale ti gason. Eh, mèsi Seyè, sa rele w goumen ak pitit ou fè rive nan nivo. Nivo wo. Eh, bravo ti gason. Bon, bon travay. Wouyy. Eh, fò m pa rete non, fò m ta eseye kòb la yon kote. Ni m p ap mete anndan non. Si m mete anndan, gen moun ki ka vin, lè m pa la, ka vin fouye pòt kay an wi. Fò m chache kote m mete l dèyè anba wòch. Lè yo vini, yo pa wè anyen. Ah, e sa m te fè a. Misye k ap vin anba a, li. La mafya sa. E misye menm k ap vin anba a. Oski! Ah! Bon, m ap vini, mesye. Ban m al jwenn avè w, papa. M pa ka, fòk m al jwenn avè w. Ah, sa k gen menm? Mesye, nou nan baz la. Nou poze. Ah, nou pa wè menm non, frè. Nou pa wè menm non. Se Don k ap mennen Chita, yo. baz, Ti senatè, wi, frè m. Bay tan menm pou m mete bagay pantalon. Alèz, alèz. Chita la menm, chita. Ay, ti Sa gen menm, sa gen menm, di m non. Poze. Wi, mesye, m pa gen tan pou m mete afè ti ba, ti, non, mesye. Bon, gad, ti soulye, ti pantalon, ti chemiz. Bay senatè k ap jere. Tèlman travay, tèlman travay la pa ban m tan, mesye. Kounye Bondye fè m jwenn travay la, mesye. M t ap rive sou nou, kounye kolòn moun. Ou jwenn travay la, ou pa rete sou nou ankò, men. A monchè, men kòman m pa rete sou nou, mesye? Non, m sispèk sa, m sispèk sa, Ou konnen m plis rete nan bouk la, men. Epi, e papa m vin bay yon, m fin touche. Sa vle di ke yo te ban m yon 300 dola ameriken. Sot lage 200 dola ameriken nan papa m. Chak jou t ap pase. Fò m fè granmoun nan fre men. Non monchè, pa ba w kòmanse granmoun kounya, ou te ka ba granmoun nan 2000 goud ayisyen wi. Se sèl mwen granmoun nan gen monchè. Nèg la ap travay tè men pou mwen men. Ban m di w, m konsyan. Men pa rapò monchè, ou te ka bay granmoun nan yon 1000 goud pou l manje epi rès la w vin nan baz avè m nou boule sa men. Non, ban m di w. M pale avè w. Sa granmoun nan konnen li fè avèk tout lajan sa? A monchè, pou. Granmoun nan gen tè, monchè. Sa vle di ke ou ka kite granmoun nan nan travay tè toutan, men. Non, granmoun nan pa byen, granmoun nan se yon granmoun li ye, ou te ka bay granmoun nan yon ti bagay, men ou pa sipoze lage tout sa nan men granmoun nan, monchè. Nedjilove, an nou bay. Kounye a la, ou konnen kòb la deja sou la, kòman di m, kòman w pral jere sa la? Non, monchè, li pa sou mwen, m gentan pase andeyò, m gentan pase lakay la. Epi tou m bay granmoun nan 200 dola e 300 dola, m konnen mennaj mwen an, e pase m pase nan baz la la, paske m pral Ebyen. Jedi a la, epi m ka ba l 100 dola. Sèlman 100 goud ayisyen k ap rete mesye, 100 goud ayisyen, si n ap pataje 100 goud ayisyen. A vle di, e nou menm ki nan baz la, 100 goud menm. A mesye, yon lòt fwa monchè, wè, 2 10 dola sèlman mesye ki nan valiz la. A monchè, wè, ou pa ban nou valè vre monchè. Non, ou pa ban nou respè a non. Se pa tout lajan men. M byen oke men. M byen oke. M byen oke la. Patnè nou ye, m byen yon lòt lè, yon lòt lè m a ba nou. Non, non monchè, o, ou mèt ban nou, ou mèt ban nou. Ou mèt ban nou. Nou distrè nou a sa men. Nou pa gen pwoblèm. Kleren, kleren blan monchè. Yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa, m p ap pran sa nan men w ankò non baz. Tann dat ou pa wè nou epi se sa w lage nan men nou. Byen bon m ale men. Yo, m pral pote ledi anba a la men. N ap pale sou telefòn. Dakò, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa men, m ap lage kòb nan men nou. Pa gen pwoblèm gason. Djilove, èske w konprann sa misye fè a la? Monchè, m p ap ba w manti, se premye fwa m konnen m sezi konsa. Depi m konnen m la sou latè, premye fwa m konnen m sezi konsa. Antanke zanmi. Tann dat nou pa wè misye. M panse pandan nèg la di konsa l vin avè 300 dola, bagay sa yo, m panse l pral di nou l ap lage yon 150 dola pou nou nan men nou pou nou fè plezi avè li. So, si misye te lage 300 dola ameriken nan men nou, chak ta pran 100 dola, 150 So, m pa di l te sipoze ban nou tout, men l te ka chanje omwen 100 dola, li bay granmoun nan 2000 goud ayisyen, Alèz, monchè, alèz. Rès lan li vin fè plezi avè l. Pase pa bliye men, misye nou gen anpil tan nou pa wè misye. So, m tèlman kontan baz. Tèlman misye vin la, m panse misye pral lage bagay nan men nou la. Ou konnen nou gon bagay nou pral jere. Ya. M gon plan, m gon plan, e ou menm, ki plan pa w? Plan pa m? So, m pa gen plan non, men si w gon plan, m panse ke ou ka esplike m plan ou genyen an, so pou n ka jere sa yon fason. Anvan granmoun nan gate kòb la, n ap rive sou granmoun nan epi ak gwo presyon, epi n ap pran kòb la nan men granmoun nan anvan l gate l, epi depi l pale, n ap di depi l di Oski sa, n ap touye l lè fini, epi nou konn kote Oski ye, n ap al touye Oski tou. Waw! M vin di pou m di w byen, sa mande yon ti refleksyon. Bon ide wi m ba w la. M te gen 300 dola nan travay la. Sa vle di ke m ba papa m 200, so, m mèt pran sa. Sa vle di ke, ou konnen w a achte ti bagay pou fre epi tou mete. Ou konnen cheri, fò m pase wè w, fò w bèl, fò w abiye. Wi, se sa. Wi. Wi. Se pa menm san ki anfas ou la. Kòb Oski te ba ou a, ban nou kòb la. Ah, e pa menm san, chanje sa ti gason. Wè. Pè a, wè, wè, yo nou pa gen kòb, pa gen kòb. Kòb sa w ap ba li. Wè, nou pa nan jwèt. Kòb sa w ap ba li. Èske w p ap bay kòb la? Kòb sa w ap ba li. Kòb sa w ap ba li. Se kòb la w p ap bay. Sa montre Oski mesye. Ban m kòb mesye, si te ban m kòb m t ap ban nou mesye. Sa nou wè la, pa diskite avè m non pè. Kòb la, kòb la nan men w, kòb la nan men w. Kòb la nan men w monchè. Ah, gad on koze mesye. Pale de Vendy a Nedji. Wi, li yo menm menm. Ban m di w cheri, sa pa yon rèv ki reyalite. Se nèg yo se kè m wi baz. Enben ok. Nèg yo se kè m cheri. Enben si w renmen tèt ou renmen m tou, wa Ah bebe, please. Ah cheri, ou pa bezwen rive jiske la. Ok pa yo fè rapid wi men. Lèma wi lèma. Kisa granmèt dwe gen la? M pa konnen, m tande l di m vini kounya lakay la so. Ebyen la e mwen la avè w. Mwen menm la, nèg yo gen kè yo trayi m mesye. Mwen menm, se pa fòt mwen, m te fè de twa jou nan karate a, nèg yo ap fè m repran karate a. Wè maten an la m vini la baz. Fòk vin antrene pou granmèsi. Fòk vin antrene pou granmèsi. Se pa misye? Pral manje misye baz. Misye sou bon lè misye, pandan se misye, misye pa a misye. Al manje misye anba. Oh! M ba l baz. Sa poko anyen la baz. M ba l, m ba l. Sa poko anyen la, ou konn. Oski, menm byen. Wi, Oski menm wi. Sa poko, gen lè lè m piti a ou. Oski menm wi. Kanpe la baz. Ou mò, avan non men. E pa mwen menm. Oh, Oski, menm byen avan men, men sa men. Sa poko anyen la. E pa mwen menm non men, e pa mwen menm non men. Sa poko anyen la frè m. E pa mwen menm non men, se Ivin. Yo kanpe frè m, sa k ye menm? Yo kanpe men. E pa mwen menm non, sa poko anyen men. Ban m di w. M pa mande w kont baz. M pa mande w kont baz. Ban m di w, ban m di w, ban m di w men se. Pe la men. Pa gen pwoblèm, mwen pale nou. Wè la ban m di nou. Konsa w trayi m men. Oski padone m non. Konsa w trayi m men. Padone m. Padone m. Konsa w trayi m men. Padone m monchè, padone m. Konsa w trayi m men. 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 Ivin di, Ivin di ka ki ban m ide a. Ivin di. M kontwòl yo m pa ka fin fè. Bon m rele Diego pou mwen ka fè paske nèg yo, nèg yo atake m, nèg yo atake m. Bon m rele Diego, so kisa m ta di Diego la? Di Diego yo bat papa m li pa gen anyen, misye pap voye materyèl yo ban m. Nan syèl la ki gen tout pouvwa, mwen di w mèsi Seyè. Mèsi Seyè pou gras ou, pou amou w, pou fidelite ou, pou sa w fè Seyè, pou sa w kontinye fè. Mwen di w mèsi Seyè paske ou se Bondye nou. Ou se Wa de wa, Senyè de senyè. Senyè pa gon pa gon moun tankou w Seyè Dye. Seyè se ou menm ki fè chemen kote ki pa gen chemen. Nou di w mèsi Bondye paske w fidèl, paske w reyèl. Seyè mwen priye w Seyè Dye. E m konnen pou misye sansib pou materyèl yo. Di men, shit. Sa m ta di l la? Ok, m gen yon plan. M pral di Diego, papa m mouri. M pral di papa m mouri pou l ka pi prese ban m bakòp. M konn misye gen bon materyèl nan men l. Kèt, kòman l pral fè janbe, paske misye pa Ayiti. Ok, m ap rele Evens. M ap fin rele Diego epitou m rele Evens pou l al dèyè l sou fwontyè a mwen. Shit, bon m rele misye. Kiyès k ap rele m lè sa menm? Ay. Lè sa pou moun vin rele m deranje m. Oh. Sa Osky gen lè sa l ap rele m? Yo! Yo, Diego! Sa k pase menm lè sa w rele m? Ya, eskize m min, si m rele w lè sa min. Eskize m min. Genlè w t ap fè yon ti dòmi la min. Kòman nan pwoblèm nan menm? Yo, m nan fon somèy menn, gade lè yo ap rele m menn. Ou pa ka di m sa menn, sòlda e zam devan, zam se devan pou met sa wi. Forè a pyeje baz, fò gen kontwòl la. Nèg la malfre twò piti menn, ou pa wè sa? Kenbe kou miche, kenbe kou miche. N ap pran jodi a. Sa w te fè a, sa l te ye? Ban m di w, ban m di w, ou trè kriminèl, ou trèt anpil, sou ki fè w trayi mwen? Sou ki fè w trayi m monchè? Ou vini ou bat papa m min? Wè sa m fè misye a l poko anyen min. Yo ban m di w sa, yo pa al lekòl pou kenbe zam nan yo al. Se travay mwen pou m Tande baz. Yo kisa n ap pale? Mesye, atè mesye. Atè mesye, ban m sa mesye. Pa nèg yo, mesye gen zam mesye. Plat, kouche sou vant mesye. Plat mesye. Nèg yo bay la. Se gon bagay non. Yo kouche bon men. Kouche kouche. Yo men valiz la. Sa gen? E ou sorry. Ret la baz, ret la. Mwen masakre w la baz. Wè w konnen, wè w konnen. Ou konnen m tou. Mesye! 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 Nedji. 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 Leve vin pran bra jenn gason. Leve vin pran bra. Leve vin pran bra. M te pa pou. Pou Nedji, pou Nedji, pou Nedji, pou Nedji. M fin avè w. Nedji! Nedji! Yo, leve sou nèg la. Leve sou nèg la. Wè. Wè, ou konn sa k fè m pa gaye kakò la? Sa k fè w pa gaye? E m ap fann frech ou kanmenm. Ka pat ka. M ap fann frech ou kanmenm. Yo, n ap kontre tande. N ap fenk kòmanse, n ap kontre. N ap kontre. Nedji! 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 Ou gen lè mouri. Ou pran anpil men ou pran kou leve leve leve. Gason e rezo rezo. M touye Oski. Oski mouri. M konn sa m. M pran anpil kou wi men. Se banm anpil kou konnen m te pran kou yè deja. Rezi yo. M fin avèy tou. Pase, kòman ou pase a Oski menm? Kenbe kò, kenbe kò, banm met zam nan la. Kenbe kò, kenbe kò, Oski, m fin a miche. M fin a miche. Boski menm. Boski. Leve menm. Misye bat ou baz. Leve, leve. Misye ale menm. Nèg yo ale baz, leve. Yo. Bon, m goumen. Leve, leve. Yo, m pap gad sa konsa non, men. Non monchè, gè a kòmanse. Menm malgre di yo tou. Ale. Isi, isi. Non. Yo. Malgre. La famille, sa poko anyen la, se jis yon ti goute. Mezanmi, si w potko abòne, tou al fè sa la, tou al fè sa la. Epi tou peze ti klòch la, epi tou peze l sou tout, pou lè fim nan lage, pou nou ka jwenn li. Fim sa gen pou l lage le 8 février 2025. Ou menm ki potko abòne, tou fè sa. Epi tou like, epi tou kòmante, di w ap tann li. Gen bagay toujou, gen bagay. Ou konn tande gen bagay, a m pap di plis. So m renmen nou anpil, m ap tann nou le 8 février 2025 anba fim nan. Hi, enjoy!